dcpj. Nou di dcpj, pa prensip, nou. Lè n ale nan dcpj, nou di dcpj, pa prensip, nou pa mennen ankèt, men gen yon ti enfòmasyon ke n bezwen, èske n ka jwenn sa? Bon, dcpj pa gen, nan bay ankèt yo, yo pa gen sa. Le méchant fait toujours une œuvre qui le trompe. Mechan an gen yon bagay l ap fè kanmenm ki pou montre, ki pou fè yo kenbe l. Mezanmi, nou gen lisidite. Nou klè sou de kesyon. Jovenel Moïse te gen de enmi. E enmi yo te vizib. Mwen tande Pierre Esperance k ap fè resi krim nan. Lè w di resi, l ap rakonte. Yeah, misye ap rakonte kijan nèg yo touye Jovenel Moïse. Ce que dans dcpj, lè n mennen ankèt, dcpj di yo pa t ale nan sans sa pou yo te kesyone moun yo sou kòman yo touye Jovenel Moïse. E sonje gon bann mèsenè kolonbyen ke yo pa jwenn. Si Pierre Esperance gen kapasite sa pou l eksplike kouman tout bal Jovenel Moïse pran, kouman l pran bal yo, ban m poze Pierre Esperance yon kesyon. Pierre Esperance, èske w te anndan? Èske w te nan kay, èske w te nan kay la? Èske w te anndan kay Jovenel la? Oubyen, èske nan moun ki te fè krim yo, piske gen ki sove, gen yo poko ka jwenn, gen ki nan mawon, gen ki petèt disparèt, gen ki kache. Bon, ann fè l konsa, ann kite misye pale, epi nou menm n a eseye konprann. Paske, pa bliye, moun yo te kagoule. E lè w kagoule, yo pa wè kiyès ki la. Wi. Ok? Wi, Radio Mega. Tout moun al sou paj Radio Mega. Al sou paj Radio Mega kounye a. Se Radio Mega Haiti? Paj Facebook, paj Facebook Radio Mega. Paj Facebook Radio Mega. Ann ale. Ann tande, ann tande Pierre Esperance k ap eksplike kijan mesye yo touye Jovenel depi nan premye bal, eksetera. Kite, tande byen jan l ap eksplike l. Ann ale, ann tande Pierre Esperance. Premye bal Jovenel ta sanble resevwa, se nan pye dwat li. Wè, o nivo de janm li, li kase, li, selon moun ki te la yo, li ta trennen kò l, li ale yon kote. Sa vle di, lè moun yo rive, li te nan yon ti kwen, yo ba l yon bal, epi apre sa, yo kòmanse ouvri bal sou li. Li pran 2 bal nan ponyèt li, e se kalib yo ki fè ke bal yo, yo fann, e pa twou sèlman non, yo fann kò a. Yo wè, w ap gade po men an. Li pran yon bal dèyè tèt li, li posib ke se bal dèyè tèt la ki vin fè ke ou wè zye a konsa, e yo te ba l bal tou nan tèt youn ou de, e yo bay li nan ren, eksetera. Donk, e yo fè konsta, lè yo rive, yo jwenn anpil, te gen anpil kòb nan kay la. Konbyen kòb konsa? Non, yo pa konte. Yo jwenn yon sak e lajan, se sak e brh konn bay kòb yo. Bon, se pa de sak ke w pral mete 50 000 dola ladan l, 50 000 dola ameriken, ni 5 a 10 milyon goud, se de sak. Ok. Ou klè? Sa vle di se yon nèg ki. Ke m kite emisyon Boukante Lapawòl depi aswè a, fò yo rele Pierre Esperance. Fò yo tande Pierre Esperance. Sa vle di ou wè se yon nèg. Lajistis dwe tande Pierre Esperance. Epi gen mèsenè k pa la. Lajistis dwe tande Pierre Esperance nan dosye sa a. Paske ou wè se yon nèg. Non, ki, E ou wè misye bay detay sak lajan, eksetera. Fò w ta gade. Gade, mwen m pa konn sak brh yo. Ou konnen Pierre Esperance, yo te bay 1 milyon 500 mil goud nan. Wi, m pa konnen. Nan BM, m pa konn kòman yo te bay li. Ayiti se yon nèg k abitye ak lajan. Non, sa se youn nan kòb ke l te resevwa, plizyè lajan. Ok, Ayiti se yon nèg k abitye ak kòb. Gen detay Pierre Esperance ap bay la, se swa l te la, oubyen moun ki touye Jovenel Moïse yo, Pierre Espérance konnen yo, yo rakonte l bagay la. Non. Pa fè l konsa. Moun, yo arete moun sa yo, sa vle di Pierre Espérance pa gentan wè yo. Gen k deyò. Gen moun ki deyò, ke yo poko pran. Wi, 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 wi. Wi. Hein? Wi. Gen moun ki deyò ke yo poko pran. Wi. Wi. M pa konn si w konprann. Wi, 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 wi. Men èske w santi kote m ye a? Gen moun ki deyò poko pran. Yo poko pran. E se de moun ki ekstrèmeman enpòtan, hein. Ki konnen sa k pase a. Ki konn sa k pase a. E ki konn jan l pase a. Paske jan misye ap bay detay sa yo. Avèk ezans. Detay Pierre Espérance ap bay la, e swa l viv li oubyen kòmsi li pa la moun ki poko arete yo. Paske Non, men jan l moun yo arete yo pa gen tan pou rakonte Pierre Espérance sa. Jan l pale se ke, bon, m pa konnen, men li bay sa yo veut dire quelque chose. Mwen menm se sa m ap, ou wè nèg ap, dayè ou wè li pale de sak lajan an, gen moun ki di l gon milyon, ou wè imaj kote yo mete Jovenel Moïse, sak lajan yo? Se yon bagay ki pase Nigeria depi 2017. 43 milyon lajan yo te jwenn. Lajan yo nèg ap mete yo. Se yon bagay ki pase depi an 2007 Nigeria. Nèg yo al pran foto. Yo rale. Yo rale foto, yo di men lajan yo jwenn ka Jovenel Moïse. Men ban m di nou yon ti bagay. Men lè di chak sak brh. Non, sa vle di gen de detay. Gen de detay Pierre Espérance bay la. Se ekstrèmeman enpòtan pou la jistis. Non men yo ta sipoze al lakay misye pou yo wè si pa gen lajan. Ou konprann? Ou wè, nan entèvyou sa avèk Geffrard, li pa bay chif la. Men ak Valéry, li te di plis d'un milyon dola. Li te pale d'un milyon dola. Plis d'un milyon dola ameriken. Non, si l konte kòb la. Si l al kay Jovenel, li jwenn lajan l konte. Li gen dwa te mal konte l epi l vin rekonte. Wi, kounye a, li evite di chif la. Non men, ou sot di, fò lajistis kisa? Fò w tande l, Pierre Espérance. Se yon eleman klè nan ankèt la. Wi. E Pierre Espérance son temwen okilè e aurikilè. Detay misye ap bay yo la. DCPJ pa gen yo non. Wi. DCPJ pa gen yo. Jan yo fè krim nan sou Jovenel Moïse lan. Wi. Son bagay. Le méchant fait toujours une œuvre qui le trompe. Yo di l nan legliz konsa, dyab la fouye tou l, li tonbe ladan l. Konprann? Non, sa a, sa a, se Dyab la fouye tou l, li tonbe ladan l. Mwen te toujou konnen, m te toujou gen yon kapasite pou m konnen byen avèk mal. M te toujou gen kapasite pou m konnen bon moun ak move moun. Wi. Sa vle di, sa vle di jan misye ap eksplike krim nan. Ou wè y ap chache Martine, moun di w fò Martine eksetera. Bon, m trè pa bezwen Martine ankò la. Ban m misye sèlman epi m kòrèk. Mesye m konnen ke nou te rayi Jovenel nan yon nivo, men m pat panse kòmsi nou te kapab rive la, nan sa n fè la. Ann retande misye ankò, paske ann retande misye ankò, ann ale, ann retande misye ankò. Pou moun yo byen konprann, piske gen moun ki apèn branche tripotay lakay la. Ann tande misye. Premye bal Jovenel ta sanble resevwa se nan pye dwat li. Wè, o nivo de janm li, li kase, li selon moun ki te la yo, li ta trennen kò l, li ale yon kote. Sa vle di lè moun yo rive, yo te, li te nan yon ti kwen, yo ba l. Ou konn poukisa m kanpe l la, Guerrier? Li di selon moun ki te la yo. Ò dcpj pa gen detay sa a. Non, dcpj pa t la. Dcpj pa t la. Dcpj nan rapò ke n gen yo, sa a pa mansyone. Non, monchè. E siveye Pierre Espérance wè Netty mouri, Diego mouri, lè yo mouri a, rnddh gentan pwodui yon rapò ekri rapid. Nan mwens ke 48 è. Men sa a, Pierre pa gen tan pou bay li. Premye manti li bay. Premye manti Pierre Esperance bay, li di gen 4 polisye ki sove, pa vre. Non, e manti, mwen. Li di gen 40 polisye ki te nan espas la ki sove, pa vre. E sa ou wè se pale li vin pale. Mande Pierre Esperance on rapò an di de asasina Jovenel li pa genyen l. Ou wè li tèlman gon bagay pou di, li tèlman gon sètitid, li tèlman gon konfyans nan sa l ap vin di a, se pale l pale. Ba misye yon plim pou l ekri rapò a. Yo. N ap achte yon ram papye fè l kado tou. Ba misye yon plim pou l ekri rapò a. On ram papye pou l enprime l tou. Non, pa bezwen plim. Ann avanse. Non, pa bezwen, talè, nou pa bezwen tande misye ankò. Ba misye yon plim pou l ekri papye, pou l ekri yon rapò. Non, se serye wi. Non, ba l yon plim pou l ekri rapò. M ap fè l kado yon bwat plim demen. M ap pase depoze l nan ri Rivyè pou li. Hein? M ap pase depoze l nan ri Rivyè pou li. Ba misye yon plim, fè l chita la ekri yon rapò. Hein? Ay di li pa kapab. Vini klè, pa pase akote. Kisa? Nan sa n ye la, se peyi a n ap sove la. Fè l li rapò a. Hein? Fè l li l. Fè l li rapò a. Non, pale klè, Guerrier. Fè l li rapò a. Se pi ou ye, stil pi file. Fè l li rapò a. M pa konprann. Peyi se yon peyi ki tèlman gen blòf. Fè misye li rapò a. Li rapò a! Fè misye li rapò a. Yon nèg fè yon deklarasyon konsa, yon gwo dosye konsa, mesye. Premye bal! Epi w wè pou l makiye l di w ta. Epi l di selon sa moun ki te la yo rapòte. Pa gen ta, Pierre. Pierre pa gen ta. Mesye, fò n pa fè sa. Sa m konnen, kadav Jovenel Moïse nan lari. Non, zonbi ap pale. Zonbi ap frape pòt moun yo. Wè gon silans ki fèt anndan peyi a. Kadav Jovenel Moïse nan lari. Et je reprends. Kadav Jovenel Moïse li nan lari. Si lajistis pa deside ba Jovenel Moïse jistis, l ap bay tèt li jistis. Men timoun yo di y ap mode, ou pa wè Jomali di l ap, si yo pa ka jwenn li, mèt se nan tèt moun nan y ap jwenn jistis pou li. L ap jwenn jistis pou kont li. Genlè w panse se jwèt timoun y ap fè? Veye sa m di nou. Al nan tyòt pou n wè si misye p ap jwenn jistis. Epi w konn sa k di an? Kèlkeswa kote nèg yo kache, lapolis pa ka jwenn yo, men nèg yo pa alèz. Al nan tyòt, al tyòt! Mande zanmi an ki kouri monte anwo a k al kache Men sa fè m di Badio pote tèt li. M di Badio pote tèt li vini wi. Li pa ka pote tèt li vini. Fò l vini, li pa ka kite yo tiye. Li pa ka pote tèt li vini. E pa pou kò l li fè yon dosye konsa. Li pa ka pote l, m kwè tripotay, tripotay, tripotay te lage foto misye dènyèman hein. Se pa pou kò l non, li fè yon gwo dosye konsa. Tripotay te lage foto misye dènyèman hein. Mesye banm di yon ti bagay. Pou yon peyi ap konnen tout sitiyasyon difisil sa yo, René Monplaisir chita nan tyòt li pa janm di anyen. Poukisa sa w genyen ou menm? Paske René Monplaisir se yon gwo lidè politik. Poukisa w rale l la? Sektè, se, sektè popilè? Sektè popilè nan peyi a. E li k abite tyòt? Fò l pale! René Monplaisir ap keyi chadèk tyòt, li pa janm di anyen la a. Sinon, li pa wè anyen tyòt? Pa gen chadèk, pa gen tyòt. Ok. Pa wè anyen tyòt René Monplaisir. Gade nan zòn nan. Yon gwo lidè tankou w. Gade nan zòn nan pou wè si w pa wè l. Si w pa wè anyen tyòt. Sinal Bertrand, ou pa wè anyen Pò Sali? Sa k pase la a? Gwo depite ke w ye. Eey! Gon jan depi nèg la wè kadav Jovenel Moïse parèt bò kote l epi l tout swe tèt li rapid. Monchè ban m di w, te gen nèg k ap di se jwe n t ap jwe, tann ankèt la. Gen nèg k ap di yo nye kòmsi yo pa asasinen Jovenel Moïse, Reginald Boulos, tann ankèt la. Boukante lapawòl. Ankèt la ap tèmine, fò nou pasyan. Dayè. Gon bagay ou toujou di André Michel, ou mande André Michel pou l pasyan. Pasyan. André Michel tann. Tande, mwen, wè radyo nou pa menm bezwen vin pale nan radyo. Radyo e pa yo k desène manda yo. Radio Mega. Radyo pa dcpj. Laprès la pa dcpj. Laprès la pa med, pa lajistis. Tann pou n al temwanye mwen n ap nye responsablite nou, nou pa t ap janm touye Jovenel Moïse, nou pa t ap janm asasinen Jovenel. Tann jij Chanlat pral rele nou. Men m p ap padone ULCC tou non. Sa ki fè? Si lè Badio pran 30 mil dola ameriken nan men moun nan pou l libere l, e ke ULCC konn sa yo tou fè arete l, li pa t ap rive la non. Yo revoke l, yo pa arete l, se sèl sa ki dilèm nan. Non men si yo ta arete l, li pa t ap rive la. Men sa m di w. Lè w gen yon nèg yon kad li ye nan nivo sa nan ULCC ki pran 30 mil dola US nan men yon moun. Pou libere yon moun nan prizon e ke ULCC konn sa yo pa tou mare misye, se la. Non, misye te tou arete, pi li te fèmen anndan. Misye te tou arete, fèmen anndan. Ok. Sa vle di sa yo. Mwen menm mwen te vin la. Badio Guerrier, peyi a ap tou kraze tou. Kiyès? Fò Badio. Ti peyi a kraze. Non men, epi il y a une question ke m ap poze. Eske lapolis pa konn kot moun yo ye? Liné Balthazar se yon nèg k ap pale. Dayè, depi nan entèvyou Liné Balthazar te fè isi a dan Boukante Lapawòl avèk Valestin, l te klè, l te di Jovenel pa nan phtk. E misye te klè. Li te di se yon nèg yo ka genyen. Sepandan, Liné dwe sèlman sonje ke lè pa egzanp w al jwenn Jovenel w al plenyen epi yo ba w lajan gen moun ki wè yo ba w kòb la. Lè w ap di w ap fè negosyasyon a moun yo ba w lajan gen moun ki wè ke yo ba w lajan. 48 milyon de goud! 48 milyon de goud pou n pasifye lè choz. Yo ba w kòb la. Epi kounye a, Jovenel an nèg mouri, ou di bon, ok, m ap siyen pou n mete yon lòt moun prezidan. Gon zanmi ki di ke apa nou kite lasyans pou n al nan mistik, pa janm bay tèt ou manti. Tou le de egziste. An Ayiti, gon fasilite pou sèlman fè respè w. Ok? M ap reprann pou ou zanmi m. Nou kite lasyans pou n al nan mistik, bon, ou gen dwa deside pa kwè. Men fè respè w. Ok? Fè respè w. M ap reprann pou nou, kadav Jovenel Moïse pa t ni atake pèsòn moun fizikman. Li te gen yon fonksyon de prezidan, sof ke sa m regrèt se ke Jovenel Moïse te minimize sa l te dwe fè kòm prezidan, kòm maître des maîtres. Paske nan tan n ap viv la a, yon gwoup nèg pa ka antre kay yon prezidan de la Repiblik pou vin asasinen l, pou fasilman konsa w ap gad prezidan an. Sa pa ta sipoze fèt. Sa pa ta sipoze fèt. Jovenel Moïse nan sousi kòmsi pou l bay tout tèt li nan kesyon monte an pwovens, chak komin fò jwenn yon bagay, li bliye sa l te dwe fè kòm travay, kòm mèt dè mèt. Jovenel te wè tèt li kòm yon sèvitè Guerrier Henry. Li bliye pou ke gen de travay pou l te fè kòm mèt dè mèt. Enben, Michel Martelly ta mouri. Michel Martelly pran de frap nan men de nèg nan lopozisyon, lame monte, tout kalite bagay. Anboli pilmonè, fò anboli. Se jere misye fon jan jere tèt li. Jovenel te bliye sa. Li te tèlman kòmsi nan yon kesyon de kouran, nan yon kesyon de wout, nan yon kesyon de lòt aktivite ki fè ke l bliye pou l te toujou, toujou mete devwa l opwòp. Men piga pèsòn moun panse ke misye fin mouri epi kòmsi y ap tann lajistis eksetera. Gen de bagay k ap rive step by step. E m pa bezwen kòmsi pa rale de non la kounye a. Men gen de nèg ki p ap janm tounen ann Ayiti ankò. Menm nan rèv. Je reprends. Gen de nèg menm nan rèv. Ou tande Muraille te vin nan yon bagay yo rele w DDN. Deyò deyò nèt. Men bon DDN. Gen nèg ki deyò, ki deyò. Men menm nèg sa yo te vin a deyò deyò nèt la wi. Deyò deyò nèt. Ok, mwen menm sa a, m te vin pote ti presizyon sa a. E Pierre Esperance, m pa konnen. E jan Valestin sot di l talè a, gen de kesyon m panse ke l enpòtan pou reponn. Epi, mesye ban m di nou yon ti bagay. E Cette histoire de sak lajan kay prezidan etc. On prezidan de la repiblik dwe gen lajan lakay li. Li dwe gen goud, li dwe gen dola. Je reprends. Paske si gon bagay ki pou fèt e ke se yon lajan ki pou bay li, li pa ka lè sa a pou ke prezidan pral fè kontak. Mwen menm mwen sonje on lè, grenn fwa on lè, kòtèj Privert, ansyen prezidan Privert te frape machin mwen. Epi m te rele l nan telefòn, m di men kòtèj ou kraze machin mwen nan Boudon. Lè sa m al nan palè nasyonal, ka dwat. M di misye yo kraze machin mwen, fò w ranje l. M desann nan palè. E premye fwa m pral wè pa egzanp on kòfrefò, nèg a ouvè konfrefò a pou l ban m lajan pou m ranje machin mwen. Fò m di w se yon ti kòb enteresan. Imajine w, yo frape dèyè machin ou, nenpòt pa egzanp 50 000 goud, 25 000 goud te ka ranje l. Se yon Nissan Pathfinder m te genyen. Etc. Monchè lè sa nèg yo banm yon bon ti kòb, 500 000 gouden, nèg a ouvè kès konkou konfrefò a, epi wè lajan yo tonbe. Ah! Lajan yo vide. M di, kèt, mesye, gade lajan. Epi nèg a konte 500 000 gouden, li ban mwen. Hein? Frape machin nan ankò, mesye. Ap fè m di byen. Kòm pa gen prezidan kounye a. Kòm pa gen prezidan kounye a. Pa gen prezidan. Kontinye frape machin mwen, m pa gen pwoblèm non. Kontinye frape l. Yo konprann, epi lè sa a. Chak prezidan te frape yon machin konsa. M kòrèk. Lè yo fin frape machin nan, epi kounye a, nèg la ban m kòb mwen. Epi, onètman, m te ekstrèmeman kontan. Epi m kite dèyè machin nan konsa tou. M pa fè anyen ladan l non. Sa m sa m ta fè ladan l. Li pa t deranje. Non, li te frape. Li frape, li te fè yon tou dèyè a. Men ki mele m. M pa pral ranje machin, eksetera, pral desann lavil. Ou gen tout kòb sa nan pòch ou kontan. Ou pa ka pran wout anba lavil, sa w pèdi anba lavil. Sa w pèdi la. Pa gen anyen anba lavil la, hein. Alepòk, m tou fè tèt monte. Epi, ou konprann? Men, kòmsi kesyon lajan ka yon prezidan, sa pa dwe etone. Kounye a, lè nèg ap di w 1 milyon dola. Men fò w te konte l. Kounye a, lajan sa kote l? Èske l nan dcpj? Men gon, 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 gon. Gade, ann poze kesyon sa. Èske lajan sa, li anndan dcpj? Men èske w tande pòtpawòl lapolis la jodi a? Se 40 000 dola ameriken yo di yo transfere devan lajistis. Kote, ok, 117 000 goud. Milyon dola sa, nan men kiyès? Kote l? E, si nèg a, si Pierre Espérance di w, Se yon sak BRH. An Ti Pyè konn sa l ap pale an? Non. Paske li chanje bagay sa yo souvan. Non men fò yo ta eseye kestyone misye. Kot sak la? Ou konprann? Sa vle di kot sak sa a? Eske sak la nan nèg ki sove yo? Paske jan Pyè eksplike a, se yon nèg ki te anndan k ba l rapò a. E kòm gen nèg ki sove, ou di l klè deja fò, m pa bezwen di anyen de sa. Men ban m di nou yon ti bagay. Nou touye Jovenel Moïse nan kondisyon nou touye l la. Nou pa ka tiye l ankò, l mouri, l mouri nèt. Peyi aksepte lanmò a, menm si jiskaprezan gen de moun ki difisil ki poko ka aksepte sa. Men de fèt, il est mort. De fèt, nou asasinen l. De fèt, nou touye l. Tanpri n pa bezwen touye kadav misye ankò. Nou pa bezwen bat kadav la. Nou p ap kapab. Nou pa bezwen kòmsi moute gwo laboratwa pou nou retiye misye ankò. Nou p ap ka fè sa. Pèn pèdi. Paske je anpil moun nan peyi a ouvri e y ap gade e y ap konprann chak jou pi plis. Boukante lapawòl. Lè pa egzanp mwen desann sou wout Jeremi an, m ap gad wout Jeremi sa a, 42 kilomèt ki te an difikilte, wout Jeremi an se pi bèl wout ke peyi a genyen. Valestin w ap sezi si w fè wout Jeremi, li pi bèl ke wout Ench Sen Rafayèl la. Li pi bèl lontan. Lè w ap fè wout Jeremi, ou pa ka prese. Gen anpil kote pou w rive, fò w fè yon ti poz, fò w fè yon ti skal pou w pran tan w pou w gade sa. Jovenel Moïse. Lè w rive Wozo, ou wè poto elektrik, Bomon, kòmsi ou santi chak zòn, chak rejyon te gen yon ti bagay yo t ap goute. Nan je tout moun, ou pa ka touye misye ankò. Misye p ap ka mouri ankò. Misye rete vivan. E nou p ap ka antre nan palè. E okenn nan nou, ni de prè, ni de lwen, pa konnen non non tan si travay sa pa kontinye fè, nou p ap ka prezidan. E ti nonm nan di e jwe li t ap jwe wi. Sa vle di ke jodi an, nou menm kòm moun, inyore ti nonm nan. Nou menm kòm moun, nou menm ki gen de kapasite pou n konprann, eseye konprann. Mwen menm, mwen fè vi m de 2011 a 2015 ap konprann kisa yo rele opozisyon. Pandan 1 an Joslèm Privè la, mwen vin konprann kisa ki yo rele opozisyon. Ou wè lage la? Mwen grandi. Ou wè ti bagay la? Telefòn mwen fèmen, m gen la tou wi. Mwen grandi. M pa konn si w genyen eksklizivite sa a ke Assad Volcy te ba nou. M te pare la tou wi. Non, si w te pare l, voye l ban mwen paske mwen m pa genyen l. Telefòn sa fèmen? Fè l ouvè. Èske nenpòt moun, tripotay lakay ou ta sipoze genyen l. Nenpòt moun ki genyen, ban m moutre n sa k opozisyon an. Èske gen yon moun la k genyen deklarasyon. Ban m eseye entèprete. Privè bay Beauplan. AN. AN. Èske gen yon moun ki gen ti son sa a? Assad Volcy, nan yon emisyon Boukante Lapawòl, te eksplike men sa k tranzisyon an. Èske n genyen l? Voye l pou mwen tanpri. Privè bay Nenel Cassy, Kote ke misye t ap eksplike separasyon pouvwa a. Voye sa pou mwen tanpri. Privè bay Lavalas Sante Piblik. Sante Piblik. Li bay Youri Edikasyon Nasyonal avèk Godson. Se pa Godson non? Kòman se ankò? Se Jean Beauvoir Dawson. Jean Beauvoir Dawson. Ansyen depite, ansyen minis edikasyon nasyonal. Voye sa pou mwen. Privè bay Pitit Desalin, Assad Volcy Echo, Afè sosyal. Voye sa pou mwen non. Li di nèg, ou pa dwe pran ministè, pran 10 milyon de goud. Ou pran l lannwit, pa gen moun ki wè w. Mèsi anpil. Yo di m twonson wout Baradè Peti Twou de Nip lan, li kòmanse depi dimanch dènye. Oke? Li kòmanse. Sa a, se te de pwomès ki t ap fèt. Bon, gon zanmi k voye l ban mwen wi la a. Se sa m konnen. Non, moun yo sou. Mwen, e fèmen m fèmen ke m pa jwenn li ba ou la, m fèmen. M pa gen chaje.